Frè m e sè m yo, Bondye beni nou. Mwen di Bondye mèsi ki akòde m chans pou m kapab kontinye avèk konsèy mwen gen pou m pote pou nou yo. Aprè midi a, mwen vin pataje de grenn vèsè ansanm avèk nou. Nan Ezayi 49, vèsè 14 a 15, kote pèp Siyon an t ap rele, Senyè a genlè bliye nou, Mèt la lage nou. Letènèl reponn yo nan Ezayi, nan vèsè 15 lan, pou l di yo, Non, mwen pa bliye nou. Èske yon manman ka bliye bay pitit li tete? Èske yon manman ka bliye bay pitit li sansib la tete? Li di, Mwen p ap janm bliye nou, paske mwen menm Senyè a, non nou ekri nan pla men m. E li kontinye pou li di, Menmsi yon manman ta bliye bay pitit li tete, men mwen menm Senyè a, mwen p ap janm bliye nou. Kisa nou konprann de grenn vèsè sa yo m sot pataje ansanm avèk nou an? M santi de grenn vèsè sa yo kòmsi m santi yo boulvèse m, m santi kòmsi yo mete m aleprèv, kòmsi mèt lavi a kanpe, l ap pale pou l reponn avèk pèp la pou l di, menmsi yon manman ta bliye bay pitit li tete, men mwen menm Senyè a m p ap janm bliye nou, menmsi ke li ta bliye mwen menm, non nou ekri sou pla men m. Ebyen zanmi m yo, kisa w konnen m vin di nou? Mete zye w sou Jezi sèl. Sa vle di ke gen moun ki konn rive kèk moman, yo konte sou yon zanmi, yo konte sou mari, yo konte sou pitit, yo konte sou zanmi, men gen kèk lè, Letènèl, moun sa yo konn vire do ba ou, ou rele yo nan telefòn, ou pa jwenn yo, ou kòmsi tout efò ou fè, emèjennsi ou gen ka, ou rele yo ou pa jwenn yo, ebyen Letènèl li menm li p ap janm lage w, li pa janm telefòn li toujou la disponib, e li fè w pwomès sa, èske ou pa kwè nan pwomès de Dye, li fè w pwomès sa, li di mwen menm Senyè a, mwen p ap janm bliye nou, gade fè lafwa w lakay Senyè a, gade m konnen nan moman karantèn sa se vre, gen anpil nan nou ki boulvèse, gen anpil nan nou ki twouble ak tout lòt ti bagay ki vini pou fè n pèdi chemen nou, pou fè n bliye kote Bondye soti avèk nou, men gade nan Ezayi 49 le vèsè 15, li di menmsi manman w ta bliye w, menmsi papa w ta bliye w, menmsi zanmi w ta bliye w, menmsi frè w, sè w ta bliye w, men mwen menm Senyè a, mwen p ap janm bliye w. Fikse zye w sou Jezi. Jezi gen yon sipriz pou ou zanmi m. Gade si w te konn bout Bondye, ou t ap manje grenn je Bondye. Nan moman karantèn sa, gen anpil nan nou, nou bliye pou nou pran swen nanm nou. Nou bliye pou nou ouvri Bib nou dèfwa, pou nou pataje kèk grenn, pou nou gade, pou nou wè ki kote Letènèl ap pale avèk nou. Nou bliye dèfwa pou nou pran yon ti tan mete apa pou nou pale avèk Dye. Kisa n ap di? Kilè karantèn sa va fini? Pou m al dèyè yon jou travay, pou m al dèyè gade, gade, Letènèl te di nou sa, tout sa yo k ap pase la, li te di sa nan Jeremi 25, le vèsè 32 a 34, li te di nou tout sa k gen pou al vini.